Kijan w rele, zanmi m? Non mwen se Pierre Jean Marc. Ki kote ann Ayiti ou soti? Mwen soti nan sid peyi a, la colline d'Aquin. Konbyen tan ou genyen nan Brezil? Mwen genyen 4 mwa, kèlke jou nan Brezil. Ou deja aprann pale pòtigè byen? Non. Ki eksperyans ou genyen depi ou rive nan ministè sa, nan legliz Inivèsèl pou pèp ayisyen? Bon, depi m rive nan legliz Inivèsal, Pastè Wilson yon jou te pase lakay mwen, li envite m pou m vin nan legliz la. Mwen te fè volonte li. Mwen te vin nan legliz la, se depi lè a tou, m kontinye mache nan legliz la. E sa Bondye fè mwen nan lavi m, paske mwen pa t ap travay, mwen te deplase lakay mwen depi le 12 janvye, mwen ale Chili, m pase yon valè tan, m pa ka travay, bon, m deside vin Brezil. Lè mwen. Nan Chili, ou te pase difikilte nan Chili? Anpil difikilte. Ki kalite difikilte ou te pase nan Chili? E lè m rive Chili, mwen, premye difikilte m te rankontre, e mwen, lè m fèk rive a, se kay yon zanmi m te desann. Lè m rive, zanmi an, jan l resevwa m nan l pa oke. Apre sa, e li di m konsa fòk mwen ale nan kanp, malgre m pa gen fanmi, m pa gen okenn moun. Men, m te ale avèk Bondye, m te di l pa gen pwoblèm, m ale. Lè m rive, Bondye ban m kòman pou m viv. Mwen manje, m bwè, e m jwenn kote m rete kèlke jou m travay, apre sa, Ou pase anpil difikilte nan Chili. Anpil difikilte. Ou vini nan Brezil, e konsa? M vini nan Brezil, e m te di Bondye, bon, li wè tout mizè m pase, tout difikilte m pase, e m bezwen chanje lavi m nan Brezil pou l ban m yon travay. Epi m te priye konsa. Lè m rive nan legliz Universal, m kontinye priye. Jodi a, Bondye ban m yon travay. Kounye a m ap travay nan non Bondye. E tout bagay soti byen depi ou rive nan Brezil, aprè ou kòmanse aji lafwa nan legliz Universal, depi ou aji lafwa nan Bondye, tout bagay kòmanse soti byen pou ou. Wi, depi mwen rive nan legliz Universal, tout sa pastè a di m mwen fè li, mwen ap priye, nòmalman tout bagay soti byen. Mwen santi m nòmal kounye a, mwen byen, Bondye ban m travay mwen, tout bagay mwen oke kanmenm. Ou rekonèt tout bagay sa yo se pwòp Jezikri ki te fè nan lavi w, atravè nonm li ou te resevwa gras sa. Wi, atravè Bondye ke m resevwa gras sa. Tout bagay sa yo se pou glwa nonm Jezi Kris. Wi, tout bagay sa yo se pou glwa Bondye. Kisa ou ka di pou moun k ap gade nou nan emisyon sa? Bon, tout moun k ap gade nou nan emisyon sa, paske kèlkeswa pwoblèm ki egziste nan lavi w, Bondye ka simonte yo, pa gen anyen ki vin rete vre, paske Bondye ka fè tout bagay kanmenm, kèlkeswa pwoblèm nan, men fòk ou priye, aji lafwa w, gen obeyisans a Bondye, epi tout bagay ap soti byen nan lavi w. Bon, menm jan zanmi pa m ou menm k ap gade nou nan emisyon sa, m ta renmen envite w pou vini nan legliz Inivèsal, e nou pral ansenye w aji lafwa tankou Bib la di, lafwa san aktitid pa vo anyen. Sa ke nou ansenye nan legliz Inivèsal, sa ke li te aprann nan legliz Inivèsal, se mete lafwa an pratik. Li te mete lafwa li an pratik, epi Bondye te fè l gras. Li ka fè gras nan lavi ou si ou kwè. Premye aktitid fò ou fè, soti kote ou ye a, ou menm ki nan Brezil, soti kote ou ye a, vini. Lè ou rive nan legliz Inivèsal, nou pral ansenye w aji lafwa nan Senyè Jezi Kris, e li ka fè gras, li ka fè mirak ou bezwen nan lavi ou. Dakò? Legliz Inivèsal, li nan lari Conselheiro Furtado, 1242, katye Libèdade.